Hey, pitit, kòman 14 fevriye an ye la? Ah, m poko konnen non. Pandan w di sa, ban m rele Samy pou m konn sa. 14 fevriye, m pap pran anyen mesi. Mwen, youn nan medam yo poko rele m, m ap swiv. Ey, misye gen madanm. Sa pou li misye M pa gen madanm, m gen plizyè madanm. W al bay chokola. Kounye a bay chokola. Wi. Men m ap kanpe. M pap bay anyen. W ap bay anyen. N ap swiv. N ap swiv. Ok. Ah, men sa n t ap pale a. Alo. Alo, Samy, kòman w ye? Ah, ou konnen cheri, n ap boule lajan. Oh, 14 fevriye a rive wi. Sa n ap fè? M ap bezwen yon chokola 7000 goud wi. Fanm nan mande m yon chokola, m ba li 14 fevriye. Sa m fè mesye? Bay fanm nan manti monchè. Kisa n ap di? Nou gen lanmò. Men tonbe kriye mesye, kriye. Sa w genyen epi w ap kriye? Cheri, m pap ka fè anyen pou ou cheri. M gen lanmò. Basketè k mouri a e fanmi m. Kisa? Men l di m basketè k mouri a e fanmi l. Sa w di m la? Kobe Bryant?